l fè la? M ale, mwen menm m pa swete bagay sa. Ou menm madanm ou se manman. Men tifi a ale l kite m nan cho pou kont mwen wi mezanmi. Eyy. Gade yon ti bagay m bezwen ya. Wè bò isi a la m gon ti pwoblèm. Pase m gon seri de ti medam lè yo rive sou mwen, yo bezwen senti lanmou. Men m konnen m kòmanse granmoun. Men m konnen etan done ke sa fè yon tan nou nan bouk la, m bezwen yon ti vyann bande melanje ak yon ti dya kochon. Melanje avèk yon ti ay swis. Leve sou. Jis li jou ay papi. W ap gade, w ap melanje tout ansanm pou mwen. Bon, gon ti bagay, gon ti bagay ki fenk vini. Yon ti bagay ki fenk vini. Ay papi leve sou mwen. Pa anmègde. Kite m dòmi. Ban m, gade, ban m tout nèt. M bezwen tout nèt. M pa konnen, degaje w, degaje w, ou sèvi m. Bagay la cho. Oh. Bagay la di wi. Lè m di w jenn medam sa yo tèlman gen janvrin sou yo, si w pa pran yon ti bagay gade pou ranfòse w. Ou konbyen kòb ou bay? Pou 5 dola, leve kanpe, sot sou mwen, melanje. Ban m pou 5 dola toujou, ban m pou 5 dola nan sa toujou. Sa se leve kanpe? Sa se soti a? Ban m nan jouk li jou. Ann ale, degaje w, degaje w. Oh. Gèt. Degaje w, gason. Mete pou mwen. Men m ap tranble, mwen. Mete pou mwen, mete pou mwen. Oh. Mezanmi, oh. Ankò, ankò, ankò. Ankò. Ou pa gen ay papi a? Ou gen ay papi a? Ban m yon bagay, ban m yon bagay. Ouh. Ey. Ok. Ya, si m pa fin kòrèk, m a tounen pita. Ouh. M ka goute l, m ka goute l. Ay. Ay! Wi, sa bon! Sa mache nan zigrit mwen. Ay! Sa vle di m peye w, pa vre? Fò m peye w. Oh. Men m ap peye w, ou pa bezwen gade. Ou pa bezwen gade kote m ap pran lajan, m ap peye w. Sa fè konbyen? Sa se 50, ban m 40. 50 pyas. 50 goud? Enben, ou pa di e pou 10 m achte? Non! Eh, non. M achte pou 10. M ba w 50, w a ban m 40. Ou achte pou 50 pyas. Kyèt. Non. M achte pou 10, pa vre? Atan, m ba w 50, w a ban m 40. Men w pa ka di m achte pou 50. Sa vle di, sa pou 50, sa pou 50 dola. Moun pa bezwen bwè kleren nan Pòtoprens. Anben oke zanmi, si m pa fin peye, m ap tounen. Anben oke frè m. Ay! Sa bon wi. Anben oke vye frè m. Anben oke pitit gason. Oke. Ay! Bon, dat tifi sa mete m chita bò yon lari bay m ranje. Dat sa, sa gen pwoblèm mwen nan kò m deja la. M rele l ankò. Alo. A ou byen konnen m pa renmen kanpe bò lari dat de dat ou mete m chita bò yon lari woy tout moun ap pase ap gade m nan dat fè rapid. Anben ok m ap tann ou. Ou vle tann dat sa moun nan mete w chita yon kote. Solèy la cho. mwen. Madanm. Ou raz, monchè. Sa w genyen avè m la ou gentan ap joure m nan, mezanmi? Ou raz, ou raz. Ou pa ka atann, ou pa pasyante menm non. Ou raz, monchè. Fi a rete la, li rele m pou l joure m kareman. M rele w pou m di w yon bagay la baz. Ou pral sezi wi. Kisa w gen la di m non? Ou konnen animal nan sèl nan san nèt wi. M renmen joure moun twòp wi. Sa w gen avè m la? Ey! Avè sa w fè la? Oh, ou te vle m rete mwen menm? Kòman m te vle w rete a? An, konsa moun zanmi moun? Oh, oh! Vwa, m tande vwa granmoun nan. Ou tande vwa granmoun nan? E sèl ou ki te tande vwa l? E mwen menm ki te ret nan kay la? Oh, oh, se lakay ou? E lakay mwen. Non, non, cheri, m pa dakò. Konsa moun zanmi moun menm? Ou menm ou toujou konsa w toujou ye. Devan lanmò m pa gen zanmi, cheri. Devan lanmò pa gen zanmi, ebyen w pa pral mouri. Mouri? Sa vle di ti bagay m te bay granmoun nan la. Sa ka fè w pa mouri? Wi. Kòman sa? Bon kòb la nan men m toujou. Sa m t ap di w, animal nan sann nan san nèt wi sè m. M ap oblije manje kòb la wi. M al manje nan kòb la. Wi. M al kòmanse achte kès Gatorade met anndan lakay la, eksprè pou m kòmanse gen fòs. Ou pa vle? Mwen menm, m pa ladan l. O! M ap ba ou. Bon granmoun nan fin kalite. Non! Non. Ou ap pran pòz bon timoun. O non. Menm li nan menm, nan menm nèt mwen menm. Non. M pa ladan l. Li nan menm nèt. M pa ladan l. An ou pa vle? Non. Ou pa vle? O kalite bagay sa m te wè la pandan m lakay ou an la. Sa gen la? Granmoun nan vin. Enben e kounya pou n tou pwofite manje kòb la wi. Mwen m ap manje l pou bon mwen menm. O o m p ap mouri konsa. E vre m pral mouri pou granmèsi san toutan m poko menm manje nan kòb la menm. Ou pa konnen se pi mal li ka pi mal pou ou lè w manje lajan? Li p ap pi mal pou mwen, manti. Granmoun nan plimen m, granmoun sa plimen m nan raje sa. M pa kache di w. O o kounya e nan rale m prale tèlman do m fè m mal wi. O o m ap manje nan kòb la. M ba ou pa vle? M pa vle, non. O bon timoun. Granmoun nan p ap fè w anyen. Non a chak fwa m tande pale de granmoun sa m pa anvi rete. M prale wi. Ale non sè m ap achte malta. A chak fwa m tande pale de granmoun nan m p ap rete. Se bon ti malta. Twòp pran pòz bon timoun non. Ale non, m al ale. Ok. A m ba manje a. M al manje cheri, e vre. M ba manje l. Ret la cheri. W ap manje m pou bon granmoun. W ap manje m pou bon. O o m pa t menm manje nan kòb ou a menm epi tou ou vini ou manje m epi kòb la nan vin jwenn mwen ankò m kite l ale. Enben m pa konn bwè Gatorade vre mesye. M pral bwè bon ti bagay mwen cheri. Bon ti Gatorade mwen. M pral bwè pou m gen fòs. E si m mouri? Moun ya mouri kòb la pral jwenn granmoun nan ankò? M ap manje l. Manje kòb mwen m manje. Yo, bon wi. Yo, bon, ou ban m sèvis. Wi, wi, ou ban m sèvis. La bon, m kòrèk. Non, m kòrèk. M ap manje l, m ap bwè Gatorade. Oh, bon, m pral tounen kot granmoun nan ankò pou m ka gen fòs. Sèt fwa si lè l jwenn mwen pou l ka jwenn mwen a tout fòs mwen. Oh, oh, kòm m pa bwè Gatorade la. Li toujou ap pran pòz enteresant li pou yon timoun li. M pare pou li, m ap pare pou li. E m p ap mouri sèl mwen, e pa sèl mwen non. Granmoun nan ap manje, n ap manje nou tout la tou. Se vre, m pral prepare m pou li, m ap kase senti l. Sa l te fè m nan, m panse sèl li k konn fè l tou. Konn jòj. Ap jwenn avè m tou cheri. Fi. An an, a ou tounen vin fè la ankò? Oh. Pandan m nan wout la, m sot fè yon ti m reflechi baz. A ou reflechi konsa? Monchè, sa granmoun nan fè m pase anba raje sa la. Manti, li pa fè w pase anyen. Kase senti m la baz. Manti, granmoun nan pa fè w anyen. Ban m yon 1000 goud pou sa l fè m pase. M p ap ka ba ou l cheri. M ap reziye m. Non, m p ap ba ou l. M ap reziye m, m ap fò m tounen ankò. Ou pa vle l. Ou te di ou pa vle l. Granmoun nan, lè l ap manje m nan, l ap manje m pou bon. Ay, ou avè m kounya? Oh, m avè w. Enben ok cheri. Kenbe pa sèl mwen k ap mouri. Konbyen pou m ba ou? Sa granmoun sa fè m pase la. Konbyen pou m ba ou? Ban m yon 1000 goud. Yon 1000 goud toujou? Toujou menn. Bon, e sèl mwen k ap manje. Bon, n ap tounen ankò. Ban m yon 1000 goud an atandan epi m ap vin dèyè rès la nan men w. E Gatorade m pral bwè wi. Sa granmoun nan fè m nan, li ban mwen l ak degi. Enben, tann mwen non, n ap tou al ansanm. Kote w prale la? Pitit. Ou pa janm met pye lakay mwen menm non fi. Bon bagay m prale la pitit, kote m gen tan pou bagay sa yo? Ou toujou ap vomi an.